mesye? E a pou dat la Ti Wil mete m tann li la menn, m pa janm wè Ti Wil. Hein? Bon, lòtrejou mesye, sa medam yo fè m la mesye? Medam yo pran pwase m menn yo fouye m. Se pa lòt moun ki lakoz sa non. Se Ti Wil wi ki lakoz sa. Paske se li ki te di medam yo se yon bwas li yon fwa. Mwen kòb pa m nan m p ap pèdi l. Se, anvan tande pou fè 3000 peso sa menn. Pou medam yo pran l konsa, mwen m p ap pèdi pa m nan non. Pou dat Ketline mete m kanpe la, sa k dwe pase l? Ban m ba l yon bri. Sonne sans réponse. Ok, ankò. Premye fwa sa rive, sa l dwe gen Jezi. M pa ka pèdi kòb pa m nan menm menm menm, m pa ka pèdi l menm. E se a pou nan dat Ti Wil mete m la menn, chan chita tann li m pa ka wè l menm. Hein, kòb pa m nan m pa ka pèdi l menm. Pwakyèl nan medam sa yo m jwenn ansanm avè l la, fò kòb mwen an pa lese kanmenm. Tande fanm lari se pyèj, fanm lari se pyèj, mwen m pral konn si yo pyèj vre. Sa m ka fè ansanm avè yo m ap fè l pou kòb mwen an papa. Mwen m p ap pèdi kòb mwen an menm. E lè fini se men pou m met sou medam yo pou kòb mwen an soti. On fwa, pa m anpil pale menm. Te m pran lari a menm m wè si m ka jwenn medam yo, pou m tou fè l sa m ap fè on fwa. Ketline konnen byen fò nou brase lari a pou n peye sòl sa. M pa ret kanpe la non. M ale m al brase lari a mesye. Di m non ti kwochi, kòman w ye menm? Gen lontan m pa wè w menm, di m kòman w ye menm non. Ou fre la a menn, w ap byen vire papa. Ah, ou konnen DF monchè, nèg la poze, nèg ap met maya, pa gen byen vire non nèg, ou konnen lè w ti jèn papa. Fòk ou vire nan lari a, di m non nèg, m gen lontan m pa wè w vre non. Sa fè konsa nèg, ou konnen w plen fanm nan lari a papa. Pa pale de anpil fanm nan menn. Ou konnen fò nèg met may kanmenm menn ou konnen. Yo an palan de sa menn, ou pa de ti medam pou mwen menn. Yonn rele Sexy, lòt la m kwè l rele Ketly menn. Ah m pa pèse yo non paske lè kè la m te la ou konnen nèg ap vire nan bouk la. Men an palan de sa, genlè moun pa w yo papa, jan m tande w ap pale de medam sa yo konsa. Non monchè, yo pa moun pa m menm. Sèlman m toujou konn wè yo, m jis mande w pou yo si w pa wè yo menm. M te ap pale de medam sa yo. Genlè medam sa yo koupe w paske de sè sa yo frè m. Jilèt bouyi yo ye depi yo mate yo koupe w wi papa. Mwen dèf wi. Yo pa ka koupe m monchè. Medam sa yo twò piti pou yo koupe m. Men yo nè yo ka koupe w, yo ka kale tata w, mete tata w wouj wi papa. Non medam sa yo pa ka koupe m. An palan de sa menn, m lage m paske. M ap vin avè w ankò. E pa yon pwoblèm. Pa yon pwoblèm. Myèd mesye! Depi w wè sa medam yo koupe DF tou kanpe, jan m te defwa ap pale la. May lage koza nan bouch a moun yo nan blòk la. Silvouplè bebe a, fè sa m pale w. Men mwen. Bonswa. Salut. Waw, ou vrèman bèl bebe. Mèsi. Nan zòn nan wap viv? M pa la. Waw. Kòman m ta fè m ta konn kay ou kote w rete? Kay mwen? M pa konnen. Se pa ti bèl kreyati non. Mèsi. Waw, si m ta gen yon moun konsa nan menm m pa konn kijan m tap viv menm non bebe. Ou vrèman enterese m wi pou la premye fwa m wè w. Ou serye? Kisa w wè nan mwen ki enterese w konsa? M pap ba w manti bebe, ou s on moun m renmen san eksepsyon. Sa vle di m pa ka di w m renmen pati m gen pati m pa renmen, tout ou fè m plezi, wè sa m di w lan. Alo. Yo men, apa pou dat ou mete m kanpe la m ap tann ou men, ou konnen jodi dimanch lan men, fò n soti n ay pran plezi epi kon fini w ap fè rizib ou men. Kijan w fè pap ka vini an? Gad on tenten menn. E bon m ki ta prepare pou n ay byen frape menn epi w ap fè rizib ou. Men bon m di w m ap ba w vag on fwa menn. Fè tenten, on blòdè tankou m menn ap fè rizib, plen fanm nan lari ap fè rizib. Ou pa vini la, kounya m ap pral rele on lòt ankò menn. Bon m fè on poze la m wè si yonn pap pase m pran nan fwa m ale menn. Fè rizib. Bon, mèsi, kòm ou di ou renmen tout kò m nèt, bon, m pap ka rete, m prale paske m vrèman prese. An palan de sa, bebe, kilè n ap pran kò? M pa konnen. Ou pap ka ale san w pa fè yon ti anbrase m non, chouchou. Non, sa pa yon pwoblèm. Na wè. Enben ok cheri, pa gen pwoblèm non. Bye. Ok. Waw, gad yon ti mang matis. Sa li fanm sa gentan nan menm. Waw. Non, sa va gen de twa koze nan menm. Lòt semèn nan se. M pa ba w manti nan menm wi. Sa li wi nan men kach. Oh Blackson! Cho man. Sa k gen la? Konnen. W ap byen viv ak gwo telefòn, ou byen fre nan lari a. Kote sa man, ou konnen, fò w pa ka lage w man, ay plen fanm nan lari a man. Konn sa m bay konsa. Men an palan de sa, fò ou lwen nou la pa m konn news pou ou wi papa. Mwen mwen lo frè, mwen m konnen sèl sa ou pwòp, pou fè news. Si w di m sa m ka pa di w li. Pale vit non man. Ou pa konn de ti medam ki ret anba a. De ti medam ki ret nan koub yo anba anvan w rive nan koub la la. Wi. M konnen tou rekonèt DF. Bon DF mwen bon zanmi nou ye mouchè. Medam sa yo nèg koupe DF tou kanpe wi nèg. Pa fè sa mouchè, pa fè mouche sa. Jan DF ap pwopoz bon jèn jan di fanm pa ka fèl anyen, yo koupe DF. Pa fè kaka sa. Anba la misye jwenn avèm, kounye a l mandem pou medam yo, depi lè m wè misye ap pale a, m di genlè medam yo koupe w. Misye di non nèg yo pa koupe men depi lè m wè sa, m wè se yo koupe yo koupe misye wi nèg. Enben ou menm tou fò w veye yo pa koupe w tou mafya. Yo pa koupe m, m toujou lèt bouyi pase. Men yo, sa kote wap lage w la menm? Ah, ou konnen nèg ap vire, nèg ap gen kontwòl, zòn nan konnen. Nèg fini jodi a la, nou fin abiye. Wap fè ti pwomennen. Men mwen, mwen la m pa kin mwen mafya, m pral desann pi ba la, ou konnen ja konnen menm. Men medam sa yo, mwen wi tèt atè m mete m zonbi, m pa konn pale pou yo pa rive sou mwen. Veye pou kout DF la pa rive w. Non, yo pa kapab monchè, bon konnen sak Blackson nan menn. Enben lage w non men frè m. Kòm ou wè w tap pale nan telefòn, pale pa la non papa. Enben pa gen pwoblèm menn. Ok. Ya. Sa ti kwochi di a genlè se vre, yo ka koupe DF vre, paske DF toujou pran pòz li cho. Mwen m ap rive devan la, tan pou yo koupe m, mwen k pou koupe yo. M ap rive devan la, pèt makont la. Cheri m pale w silvouplè. Wow man. Hey man. Bonswa. Salut. Wow. M deja wè w anfòm, m pa bezwen di w anfòm ankò. Yes, m anfòm. Ou pa te vle m ap vin la, ou pa santi m akeyi nan ou? Non, m pa t sou sa, m pa t ap gade w. Oh, ou panse w t ap gade m wi? Non. Ou pa akonpanye kilè m wè w vle akonpanye w paske w twò bèl. Bon, m prese, m pa konnen si sa p ap deranje w. Non, li p ap deranje m. An menm tan, non pa m se Blackson. Daline. Waw. Jan w bèl la e konsa non bèl. Mèsi. Men di mwen, èske m ka akonpanye w? Bon, m pa kwè w ap kapab non, paske wout la m pral fè a se mwen menm sèl ki ka fè l, w ap ka ale. Pa gen moun w ap fè m pa ka fè l avè w, paske se yon bèl moun tankou w, si m akonpanye mezanmi, menm si 20, 30 moun ap pase, sèlman avè w y ap ka gade nan wout la. Ok? Paske yon pwoblèm mwen genyen la, se gen yon kòb mwen prale, m pa kwè w ap ka ale. Sèl si m te ka pap jwenn kòb la nan men w, m te ka akonpanye w. Sa pa yon pwoblèm m ba ou l, paske yon bèl moun tankou w mezanmi, m pa ka kite w al pran kalòt oubyen pran kout pye, kout bwa nan lari a pou yon ti kòb menn. E konbyen kòb li ye? 5000 pèso. Ou kwè sa? Yeah. Men menm m pa t panse m ta pran kout avè w, se pou pwoblèm sa yo. Men sa m gen la, li pa anpil, m ap ba ou l. Ok, pa gen pwoblèm. Men men sa m gen an. Mèsi. Men pa gen pwoblèm non, sa n ap fè, n ap sige wout la. Bebe, ou p ap kapab. Paske lakay mwen prale, paske manman m vrèman jalou. E si l wè m ansanm avè w, bon aswè a m ka pa menm dòmi lakay la. Sèl sa m ka fè pou ou, m ap pran nimewo telefòn, m ap ba w nimewo telefòn mwen, epi mwen ap vin kominike epi w. Sa w panse? Si m te mete w deyò cheri, genlè t ap tou posib nou te fè l an fwa. Ebyen mete l la. Met nimewo a pou ou, vrèman komik. Ou ka rele m nenpòt lè. Men pa gen pwoblèm non. Apre sa m ale wi, m p ap rete la. Men, pwochèn fwa, m ap wè la, m ap pral pase sou devan la pou m ka wè w sèlman. Bye. Bye bye. Gade yon sexy manzè gen bèl tèt bouda. Wè lè m pral pran l, m ap pase wòch, m ap pase sòs pou gade jan m ap frape pou lajan sa li pran la. Li pa konnen menn. M pa konn kwa papa. Yo men, sa w fè m konsa men, sa w fè m konsa? Ou mete m kanpe men, m ap tann ou m pa janm ka wè w men. Ou mete m kanpe men. Pa ranse ansanm avèk figi mwen men, m pa timoun men, m pa timoun. Pi gran ke ou men. Ou konnen byen nou gon biznis pou nou jere men. Hein, sa w fè m la, m pa renmen l men. Ah frè m ou pa bezwen fache menn, son kòb m t al chèche pi ba menn, m pat wè moun nan menn, m tap kanpe tann li menn, eskize m menn pou sa, pou ti tan ou fè ou pat wè m nan. Di m non frè m, e medam yo menn, ou pa wè medam yo menn, ou pa rankontre yo menn? Bon se pou sa m ap chèche w la menn, pou nou ka al rankontre ak medam yo menn, pase ou konnen kòb yo menn, m pap pèdi kòb yo. Men mwen m pap pèdi kòb mwen frè m, m panse w wè medam yo menn, e sak fè m gon ti jan prese nan wout la menn, m panse w wè medam yo menn. Non, mwen m poko wè medam yo frè. Kisa w wè nou ka fè la menn? Paske medam yo menn, fòk nou wè medam yo menn. Yo menn, wè n ap desann pi ba a la menn, pou nou wè si nou jwenn ak medam yo frè. E lè fini nou pap pran bèl pawòl nan men medam yo non frè, paske pou kòb m nan pa lese frè, m pap pran anpil, m pap pran pawòl nan men yo, m pale w frè. Wi monchè, nou pa pran pawòl nan men medam yo frè m, nou pa pran pawòl nan men medam. Paske medam yo deja fin fouye nou frè m, obligan fòk nou wè medam yo menn. Anben frè m, n ap prale menn, n ap pran lari a pou nou wè kote nou jwenn ak medam yo frè. Pa gen lechwa. Ben ok frè m, n ale menm.